Papa a, ak Pitit la, ak Lespri Sen an, desann sou nou e rete pou toutan. Amèn. An nou ale ak kè kontan. Mèsi Bondye, mèsi. Bon dimanche et bonne semaine à vous tous. Merci mon père parrain. Merci. 7, m kwè li egziste. Li gen omwen 3 kire k pase la deja. Pè Price se katriyèm kire. Bon, avèk Pè Price, an 7 mwa, li fè anpil bagay, paske si w enimere sa l fè an 7 mwa, vrèman ou ka di li devan lòt yo k pase a, menm lè yo chak fè pa yo nan fason yo, men kanmenm nou di Pè Price felisitasyon, paske pou devouman ke l genyen pou l pèmèt ke an 7 mwa ke Sen Michèl vrèman tounen yon lòt pawas. Gen anpil moun e de fevriye 2023, 2024 a kounya, lè y ap retounen, y ap wè se yon lòt Sen Michèl. Men ou ka site nou tout sa pè a fè pandan 7 mwa? Bon, premye sa l fè, li fè chanm Jezi a. Dezyèm sa l fè, li fè blòk sanitè la. Epi twazyèm a katriyèm, li fè, li mete tabènak la, li vin fè gwòt la, epi li fè, li mete jeyan Sen Michèl la. Vrèman, nou pa gen anyen a repwoche de Pè Price. Men ou pa gen ankenn mesaj pou pè a? Bon, sa n ap di mon pè, n ap mande Bondye sante pou li, paske san lasante, li p ap ka rive. E n ap mande l anpil, e piske l te di l ap kontinye, l ap derape a 100 000 alè, bon, m pa konn ki vitès li ye kounya, men n ap priye pou li, paske se sa k pi enpòtan, se lapriyè, paske pè yo bezwen lapriyè, e moun yo ye tou, yo gen feblès yo, yo gen fòs yo, nou menm antanke layik, antanke pawasyen, se lapriyè n ka lapriyè pou li, pou Bondye pèmèt ke l jwenn mwayen pou l kontinye fè sa l te konn, sa l ap fè yo pou pawas la. Mèsi. Dakò. Wi, m kontan, paske nou pa t konn jwenn li. Men kisa l fè anndan legliz la konsa?